Ou wè, dèfwa lavi a mande fò w entèlijan. Pou mwen, w al mande kisa m ap di la. Fò w entèlijan, fò w entèlijan nan ki sans? Ou pa konn w ap viv nan mitan seri de moun. Moun yo moutre w yo plis renmen w ke w renmen tèt ou. Waw! W a di se Jezi Kris yo ye. Men ak kondisyon, lè yo moutre yo plis renmen w ke w renmen tèt ou a, men yo p ap dakò mouri pou ou non, sa pa ladan l. E sèl Jezi Kris ki te konn mouri pou moun. Men si ke ou pa ou di w renmen m, ou pa ka dakò pou mouri pou mwen. Ou pa renmen m, ou pa sansib pou mwen, ou pa ka montre m ou plis renmen m ke m renmen pwòp tèt mwen, c'est quoi ça? Ou plis renmen m ke m renmen pwòp tèt mwen? Yo pran pòz y ap ba w konsèy. Lè w panse se konsèy y ap ba ou, fò w, kòmsi m te kapab di, fò w gen yon entèlijans ki ale odela pou te kapab konprann konsèy moun sa ap ba ou a, pou te kapab analize l. Ann pran le ka w nan yon relasyon. Moun nan di konsa, o, ou tande, ou te a mennaj ou, li pa t menm konnen lè nou te renmen non, men se lè nou pral kite, yo toujou konnen. E ou tande yo di konsa, ah, nou ansanm lontan, ou fè twòp tan avè li, nou lekòl ansanm, nou gen tout tan sa renmen. Pitit pa al kraze relasyon an non, pa kraze l. Bon, se mwen k konn kisa m ap pran ladann w ap di m pa kraze li. E ou k ap pran li oubyen mwen menm k ap pran li? E mwen k santi sa m santi a. Sa m santi a e mwen k santi l, e pa ou k santi l. Ou pa ka ap di m pa kraze l, pa kraze l nan kisa? Epi sa k pi bèl la gen yon lòt aspè ankò, lè l di w pa kraze l la, m pral di w li. Lòt aspè a, lè l di pa kraze l, rete, sa w konnen? Lè l di w pa kraze l la, ou panse e pa kraze l di w pa kraze l wi. Se wè l wè si w rete nan relasyon sa a, lavi w ap tou fini ladan l wi. Ou konprann sa m di w la? Pye w ap tou rete blanch wi, menm pwogrè w p ap fè nan vi w non. E sa fè l di w konsa rete ladan l, l ap ankouraje w rete a. E pa sansib li sansib pou koup la konsa w menm. Se di l vle fè w sant, bon, si w entèlijan w ap konprann sa. Sa vle di si w rete nan relasyon sa, pye w ap tou ret blanch, ou p ap fè pwogrè, ou pa konnen si w kite nèg sa w ansanm avè l la, w al jwenn yon lòt nèg. Byen petèt ou ka sòti nan nivo w ye a, ou ka al, nèg la gendwa ap byen mennen, gendwa ap pran swen w, l ap peye inivèsite pou ou, l ap fè yon pakèt lòt bagay pou ou. E poutèt sa l di w rete nan relasyon kote w ye a, pa kite l la wi. Li mèt wè nèg la ap maspinen w, li di w rete la wi. Analize bagay la pou w wè si se manti m fè. Li wè w leve maten an, bò je sa a moute byen anfle, ou wè l di w rete la wi. E kòman lèzòm ipokrit ou menm. Bò je a moute men wotè, li di w rete la. En! Se ou wè l wè si w rete a nèg sa a, lavi w ap tou fini la, kounye a l ap ba w konsèy, li di w rete la. Kounye a ou menm kòm ou egare, ou panse se e renmen l renmen koup la konsa k fè l ap di w rete a. Hey! Bondye papa! Ey, ouvè je nou tande. Ouvè je nou tande. Gad zen.